Rete la baz. Bon se la, e. Wi, e jan m di w la. A, w ap fè m ri nan telefòn nan monchè. E, yon ti bagay trè senp monchè. Wi, pase pa Kwadèboukè. Jan m di w la wi. Bon, pa fè m nève non. M ap fout lonbraj ou yon sèl kalòt depi w fè m nève la frè m. M pa nan tenten konsa non. Tann, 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 tann mwen, eskize. Sa w ap fè la baz? Ou wè la toujou gen vye mouch menm. M ap loure yo. M pa nan bagay sou moun avan non apa. Non monchè. Ou. Hop. Ah, kat la fini. E vre men, se la m ap pale l ap tranble menm la nan sou moun non apa. Non monchè, e pa M ap pale, m ap pale. E pa kòmsi yon bagay rasyal monchè. Ou konnen bagay fanmi. Bagay rasyal. Bagay fanmi. Ah, byen ok. M te gen sa m te di w tou wi. Eh, pa pale non, m ap tande w wi. E, ou konnen lapèn yon gason e pou tout yon gason. Ye, pale non. Èske ou pa konn kòmsi remèd, kòmsi ki bon pou djòl santi? Pa ban movèz alèn, ann pale ti fransè nou. Ah, non, se pa trè senp wi menn. W ap bay moun nan yon paton pay de fè menn. Annik bay moun kòmsi, annik bay. Menn, sa w fè m la menn? Non, ou konnen gen timoun k ap dòmi dèyè a menn. Kòmsi m pa vle w pale twò fò. Ou sou moun, m p ap Kòmsi, yon pat, yon pay de fè ki tan bon. Wi menn, sa vle di pay de fè pou l foubi lang li. Ban m fè yon bagay pou ou. Kenbe sa non menn. Men. Men men! Degaje w, jere mal ou bòdi. Kòman w fè frekan konsa baz? Kòman w frekan an men? M pran yon bagay pwòp jete bay la men. E poukisa bay sa we? Sa bon, sa bon kòmsi pou nèg ki gen bouch djedko, djedko. Sa depase lekòl. A nèg yon bagay l ap jete. Ay! Baz, esplike m sa djedko a, silvouplè. Ah monchè, poukisa w oblije ap vin fè kòmsi bay agresivite sa yo? Esplike m sa djedko a frè m. Ah monchè. Talè m ap fout lonbraj ou yon kout wòch la frè m. E pa w pa sa pran wòch monchè. M kòman m pa, bon m kenbe l papa. Djedko a Pale avè m. Sa djedko a frè m. Ban m esplike w, djedko a baz, kòmsi moun ki gen bouch milyonè, ti rich, ti bay ti milat yo. Pale di m rich, m rich, m rich. Ti milat ou ye. Ah ou mèt ban m, ou mèt ban m papa, ou pa. Men non, men non, men non. E pa cho, m rich, m rich. Ye, ye, m rich. Ok, ok. Se pa se pou tout bon m ap pale la wi, li rich, li rich. Pandan misye ap di li rich la, sant lan ap di wouch, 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 wouch. Yo, yo, sa k pase men? Se wè m ap pale nan telefòn men. Sa ap fè yon pakèt tenten. Bon, deranje m tou. Yo, fòk ou kòman pale a moun ki rich menm. Fòk ou, yo, m rich menm. Yo. Mwen kanpe la, e pa vre, mwen kanpe la. Sa k pase? Oh. Sa k gen rich la? Ban m di w. A zozo m ap pale anba. Kiyès ki zozo m nan? Oh, oh, patnè. Li wo, li tèt kale cheve trese. Epi li di m, li di m konsa, oh, moun ki gen bouch djedko, se moun ki rich. Sa vle di m rich kounye a frè tòk. Sa vle di m pa konn sou frè m. Non, m pa, yo, m gen lajan, m pa koute lajan konsa. Yo, m pa ka tande w menm, yo. Ou rele m sou men la, wi, frè. Yo, ou di m sa k djedko a non, frè m. Bouch djedko se bagay latrin li ye, baz. Kòman latrin nan? Sa vle di e bouch mwen ki gen ti bagay sa? Anvan w fin kote m nan, m te gen lontan pou m te di w sa, baz m p ap ba w manti djòl ou santi anpil. E pa ete vre.